Salut, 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 kòman nou ye, pèp Bondye? Bon, m ap met ti videyo sa. Bon remèd mwen pote ba nou jodi a. Kèlkeswa maladi ou fè, ou te mèt gen dyare, ou te mèt gen lafyèv, ou te mèt gen tèt fè mal, ou te mèt fè sit, tansyon, sida, kansè, e ou kapab fè. Li di, si tu crois, tu verras la gloire de l'Éternel. Kisa w pral bezwen pou fè remèd sa yo? W ap bezwen yon vè. W ap bezwen yon vè, yon vè kristal, yon vè kristal. W ap bezwen yon vè kristal, w ap bezwen yon boutèy dlo. E se lè w ap fè remèd la pou w debouche. Mwen m debouche pa m nan, men fò e lè w ap fè remèd la pou w debouche. W ap bezwen yon boutèy dlo, w ap bezwen yon bò sitwon, w ap bezwen 3 grenn sèl. Ok? W ap bezwen 3 grenn sèl. Ok. Kounye a, kisa w ap fè? W ap fin priye. W ap fè Sòm 23, Sòm 91, w ap fè Sòm 51. Lè w fin fè li, epi kounye a menm, lè w fin fè sòm nan, resite sòm nan, epi w ap fè lapriyè w. Kèlkeswa m pa konn ki maladi w genyen, maladi w genyen an, ou priye avèk Bondye, ou mande Bondye pou l enjekte medikaman sa nan san w, nan venn ou, pou l lave san w, pou l lave venn ou. Lè w fin fè sa, epi kounye a menm menm, men, w ap vide dlo. W ap bwè tout, tout nèt wi. W ap mete, wè li, 3 grenn sèl. 1, 2, 3. 3 grenn sèl. Si w se yon moun ki gen kwè lak sida, ou ka met 7 grenn sèl. E kounye a men bò sitwon an, w ap prije bò sitwon an. Wè? W ap prije bò sitwon an. Si w pa gen lafwa, pa fè l. Men si w gen lafwa, fè l. Men, w ap prije vè sitwon an. Wè? Prije vè sitwon an. Prije bò sitwon, eskize mwen. Epi kounye a menm menm, w ap fè tout priyè, tout demann, tout sa w genyen, kèlkeswa maladi w genyen an, epi w ap fin fè l, epi w ap bwè l, timoun. Lè w fin bwè li, epi w ap pran de men w, ou kòmanse ap aplike le sang de Jésus nan kò w. W ap di gerizon, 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 mwen resevwa gerizon, e w ap di Bondye mèsi. M pa kache di w, kèlkeswa maladi w te gen nan zo, nan tèt, nan zòrèy, nan zye, nan venn, nan san, w ap fè sa pandan, si w malad grav, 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 w ap fè sa pandan 7 jou. Men si w pa malad vrèman grav, si briskeman ou gon tèt fè mal, ou gon lafyèv, oubyen ou santi kòmsi kanal ou ap brile, oubyen ou gon batman de kè, annik fè li, fè l 3 fwa. Epi timoun, n ap ban m rezilta. Ok? Se Prensès an Kris, fanm pouvwa, pitit Jezi Kris la, pòtpawòl pou Senyè a. Se li menm ki te pote ti resèt sa pou ou. Depi li di, si tu crois, tu verras la gloire de l'Éternel. N ap bwè l konsa, nan non Jezi. Ok, timoun, se tout sa m te pot pou nou, se Prensès an Kris. Au revoir. Bye bye.